Saint Martin, une île entre deux mondes. Dans la partie française, Réginald croyait avoir trouvé le bonheur. Une épouse qu'il aimait, une vie nouvelle et un avenir plein d'espoir. Gen anpil bagay mwen pè fè yo pou m pa pèdi yon bagay ki enpòtan pou mwen. Papi, ou wè sa m pral di w la la, m vle w tande l. M vle w konnen ke m renmen w. E m vle w konnen pa gen nèg nan mond sa ki ka separe mwen ansanm avè w. Par amour et par confiance, il ouvre les portes de sa maison à son jeune frère, Junior. Monchè, m pap janm sispann felisite peyi a non. Mèsi anpil wi frè m. Pa gen pwoblèm frero. Mèsi anpil wi madan frè m. Mèsi anpil. E gras a nou. Pase wè si se pat ou menm la, lè konsa bandi te ka gentan tire m anba deja. Bon, ou konn bagay yo deja frè m. Wi. Depi w gon moun deyò, ou oblije gen espwa. Mais parfois, la plus grande trahison vient de ceux que l'on aime le plus. Tande m, se pa tout kesyon ki merite repons. Gen de sitiyasyon w twouve w, ou pa pèdi tan poze kesyon. Ou jis aji, man. Ok? En un seul instant, tout bascule. Une famille se brise, deux frères deviennent les pires ennemis et une guerre sans merci commence. Di m sa m wè a se pa sa. Gon pwovèb ki di w, bòs lan vann zouti l men l pa bliye metye l cheri. E w ap pou m kòmanse, m ap fè w konnen, wè ti kouto t bò ren nan, se avè l m ap twense po l. Di m kote w ye m ap rive sou ou. Reginald, fè bri pa vle di gang man. Gang pa janm fè bri non bro. Ou al nan biznis madanm mwen, ou fè madanm mwen delete nimewo m sou telefòn mwen. Di m kote w ye m ap mache rive sou ou fas a fas Junior. Met grenn nan bouda w. E mwen Reginald wi Junior. Face à face, un film haïtien puissant, rempli de drames, de suspense, d'émotions et de rebondissements inoubliables, très bientôt sur Creative Zone Entertainment. M pa di w m ap tiye w menn. An près ou pa ka tiye m Reginald. M ka tiye w m tiye w ankò. Reginald m ap tiye w anvan. Reginald pi piti pi rèd man. Ou pa ka fucking tiye m menn. Junior pa fucking pou la kesyon pa l la. Kolangèt manman w menn. Kite manman w tou Junior menn. Yeah menn. Junior pa fouti.